Bonjour et bonsoir, selon kote ou branche w ap gade videyo sa. Mwen salye w patikilyèman pou m di w mèsi pou sipò w. Non pa m se Stephanie Menadi. Jodi a nou pral travay ansanm, nou pral fè yon videyo sou fruits de mer. Ok? E nou gen sa yo la ki se pòmdetè. Yo se pòmdetè ki po wouj. Isi nou rele yo red potato. Ou ka fè yo avèk lòt pòmdetè ke ou vle. Epi nou genyen sosis, ok? Nou genyen mayi. E answit nou genyen krevèt, nou genyen krab, nou genyen homard. Vwala. Sa se krab mwen sa, nou pa fè anpil, men sa pral ba nou bokou paske n ap mete lòt engredyan melanje avè l, tankou potato an avèk mayi an, tou sa. Vwala, men kisa nou pral fè, men engredyan nou gen la. Mwen gen yon engredyan kreyòl ki se yon seasoning ki melanje anpil avèk lòt epis. Epi nou genyen sòs sa. Answit nou gen oregano, nou gen lemon pepper. Nou genyen garlic powder, ki se yon poud garlic. Epi nou gen cooking wine, ki se yon diven wouj pou fè manje menm. Ou ka fè l avèk diven blan tou. Epi nou genyen crab cake mix. E answit nou genyen crawfish shrimp and bowl. So se tout sa nou pral itilize. Men pa enkyete w si w pa konprann engredyan yo oubyen si w pa gen yo lakay ou. Paske pou fè manje sa, ou sèlman ap bezwen yon pakèt epis an poud ou ka melanje ansanm pou fè yon bagay ki rele epis kreyòl oubyen Cajun spice pou ka mete nan fruits de mer la. Men sa yo, li menm, li espesyal isi nou jwenn yo. Sa se paprika. Men si w pa jwenn li jan m ap di w lan, chache nenpòt epis nan market ke ou konnen, ou renmen, ke w panse ou ka renmen, melanje yo epi ajoute bè, sitwon, vinèg, epi lè w fin prepare sa yo, ou sèlman lage l ladan, l ap gou. Pa enkyete w de sa ke mwen gen la yo. Kounye a sa nou pral fè avan tou, mwen menm patikilyèman mwen renmen mete mayi m bouyi avan avèk pòmdetè la. Mwen renmen fè sa, paske si, kòmsi ou pa fè sa, si ou sèlman al mete l anba fou an, avèk mayi an, l ap pran yon bon tan pou mayi an kwit, ni pou potato an kwit. Epi, sonje ke ekrevèt avèk homard, ni krab, yo pa pran anpil tan pou kwit. Nenpòt ti chalè kwit yon fruit de mer, ok? Sèlman lanbi pa ladan, paske lanbi li menm se yon vyann ki tòf, se yon vyann ki pran du tan. Men apa de sa, tout lòt vyann yo, majorite fruits de mer, vyann pwason, yo kwit fasilman nenpòt ti chalè. So, se pou la rezon pou lakèl ke mwen ap mete mayi an avèk potato an bouyi nan yon bonm apa, epi m pral pase avèk sa yo. Ok, kounye a nou mete yo la. Sa yo li pa nesesè, nou menm isi nan restoran, blan yo, yo pa fè sa, yo pa pran tan pou yo lave, mete sitwon. Men nou menm, kòm nou se ayisyen, n ap ba l yon touch ayisyèn ladan. Kisa n panse? Kounye a mwen mete sitwon, mwen mete dlo sitwon tou, si w gen vinèg blan, ou ka mete ti vinèg blan w tou, epi w simen ti sèl sou li pou kèlke minit. Apre sa nou pral foubi krab la avèk sitwon an, tou sa, ou konprann, paske yo gen tè ladan yo, fò w lave yo. Dèfwa, kon se nan lanmè yo sòti. Ok, lave yo avèk anpil dlo, ok. Pou oma lan li menm, m ap koupe li, se yon oma an ke, sa se ke yo rele lobster tail. So, m ap koupe li an de, paske mwen renmen li nan fason sa lè m ap fè seafood bowl, ki se fruits de mer lan, jan m ap di nou an. Ok, epi n ap pase sitwon ladan, li pa gen anpil a netwaye, se mwen menm ki retire ti ke yo ki pa dèyè an, vwala. Ok, mwen pran yon sizo, mwen retire sa yo. Gen moun ki sèlman mete tout bagay konsa, yo mete epis yo epi yo mete l anba fou an. Men nou konnen nou menm kòman nou ye. N ap ba l yon ti touch, yon ti touch ayisyèn. Kisa n panse? Epi nou retire l e answit n ap koupe li an de tranch. Kounye a la, nou pral mete li yon lòt kote. Apre sa, nou pral fini rense shrimp yo. Apre sa, n ap epise l avèk tout bagay. Nou pral fè sòs nou. Sòs la, se avèk tout epis ke mwen t ap di nou an. Ok, sonje ke mwen di ke li pa nesesè pou kòmsi eseye kapte tout epis ke mwen moutre w lan. M pa kwè w ap fin kapte yo nèt, ni w ap fin wè yo trè byen, twò byen, men si ou vle m ka toujou voye non an ba ou. Men jan m di w lan, si ou isi ou gen garlic powder, onion powder, tout seafood, tout spice ke ou gen nan kabinèt ou, ou ka melanje yo avèk du vin blanc oubyen bè, tout sa pou fè sòs ou pou seafood bowl la. Kounye a sa m sot mete la, mwen sot mete yon cooking wine, yon red cooking wine avèk yon ti sitwon. Epi m ap mete yon ti lwil ladan, byen ke m pral mete bè, bè la ap ba li bon gou. Epi m ap mete lay ladan ki se garlic, paske mwen te di w ke m ap ba l yon ti touch ayisyèn, konn pou l byen epise. Kounye a mwen sot mete bè lan la epi mwen brase l, epi mwen kòmanse ap mete tout epis ke mwen vle, tout epis ke mwen genyen yo, ni sa ki espesyal pou fruits de mer lan. Vwala. Pa bliye pou mete ti jiwòf pile w, tou sa, bon ti piman, ti asid. Ou konprann, tout epis ou panse k ap gou. Vwala. Nou mete sa, sa li menm li tankou yon tabasko. Epi m ap mete yon ti kal tou piti, paske se fruits de mer, ou bezwen gen yon ti pikan ladan, yon ti pike ladan li. Epi bè la, ou ka achte bè Madan Mariane, ou mete li nan microwave oubyen ou mete l sou fou pou l vin tankou yon likid ba ou, ke nou rele isi nan restoran ki genyen non pou clarified butter, ok? Ou ka melanje l ansanm avè l, l ap trè gou, ok? Sa se Creole Spice mwen ke m achte nan Publix, ok? Vwala, oubyen si ou pa vle fè tout spice sa yo, ou ka sèlman fè yon garlic sauce. Ou mete bè la byen kwit, epi ou retire pati ki enpirte anlè li. Apre sa, ou ajoute yon garlic pile ladan avèk ti asid. Pitit mwen, l ap gou. Ok? Kounye a mwen mete ti sitwon ladan li. Vwala, men sòs mwen gentan bon la. Talè la m pral marine tout bagay yo ansanm avè li. Mete yo sou kote m nan la. Sa li menm, se sosis lan. Vwala. M pral koupe l la byen rapid vit. Ok? Sa m pral fè, mwen renmen fri sosis lan apa. Ok? M pral fri li la. Apre sa, m pral ajoute li nan plato a. Ou pa konprann? E answit, nou pral pran yon bag, w ap bezwen yon bag pou ka mete tout bagay yo ansanm pou fin vide rès sòs la oubyen sòs lan sou li nèt, pou byen souke li, pou tout bagay yo byen mikse, mes amours. Apre sa, ou mete l nan plato a ankò, ou kouvri li, ou mete l anba fou sou 350 degre, ki p ap pran anpil tan ke 20 minit. Vwala. Men sa m fè la, m se yon moun ki renmen lay anpil, m p ap ba w manti, m renmen lay. Kounye a m fri yon ti lay epi mwen mete sosis lan fri nan lwil lan pou l pran bon koulè. M ap fè plizyè plato la paske m gen moun ki mande m achte, m pa gen yon restoran, men sa m fè, mwen pran òdè, mwen pran gwo òdè tankou yon moun ki pral wè zanmi li, ki pral fè yon get together, yo mande m fè de twa plato, mwen fè l epi yo vin pran li lakay mwen. So, si nou vle fè sa, nou Orlando, nou ka toujou kontakte mwen pou mwen fè sa. Vwala, epi kounye a la, men bag lan, ok. W ap bezwen bag sa. Se yon bag ki trè di, chalè pa fè l pè, ou konprann. Yo fè l pou sa menm, pou bagay manje cho menm. Epi kounye a, men sòs lan la, m ap pral kite anpe, mwen vide anpe, paske m renmen lè m ap manje krab lan pou m retire l nan bwa pou m ap tranpe l nan sòs lan de tanzantan. Ou, lè m di w sa, mwa! Oh my goodness! Kounye a la, m ap vide yon ti rès sòs ankò ke m te genyen la, epi m ap byen souke li pou l byen mikse. Se yon bagay ki trè fasil, timoun. Se mete yo, lave yo a sitwon, epi fè epis ke ou vle, epi mete yon ti asid, souke li, epi mete l anba fou, epi pou sèlman 20 minit, apre sa bagay w la ap vrèman gou. Kounye a men plato an, mwen vide li, ou wè la jan yo byen souke, tout bagay byen marine. Ooh, franchman, kounye a la, sa nou pral fè la, nou pral kouvri li avèk yon foil paper. M ajoute yon ti dlo tou piti, paske ou bezwen gen anpil sòs. Si w vle, ou ka kite anpe sòs sou lè w ap manje pou w ap tape l nan sòs lan de tanzantan, pou w ap pran ti lobster a. Lè m di w sa, franchman, fò w ta la. Kounye a la, nou kouvri li, epi nou pral mete l anba fou an. Vwala, pou 350 degre pou sèlman 20 minit pou byen toufe, pou bagay yo byen kuit. Dayè, corn nan gentan bon, ki se mayi an, ok? Epi, lòt bagay yo gentan bon. Pour the wine. M te kontan avè w pou videyo sa. Pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè, pa bliye kite like. Mèsi, mèsi. M trè kontan, trè kontan pataje ti videyo sa ansanm avè nou. Mwen gen yon lòt sou chanèl la ankò, ou ka toujou vizite YouTube channel mwen an. Pa bliye abòne, Stephanie Menadi Kitchen. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. My cousin Joanne, I love you, girl.